E pa santi non, kòmsi pa egzanp, nou nan relasyon la kounye a, fè kòmsi pa gen kamera sou nou. Li fache avè w, epi ou bezwen kounye a la, ou nan ou pral pale avè l kounye a. Jis pou l ka fè l, pou ka fè l dous, epi pou l aksepte, epi. Kòmsi, imajine ou nan vrè vi an. Kòmsi nan vrè vi an ou ye. Oubyen tou, pa egzanp, ki ka voye yon mesaj sou telefòn ou, li fache avè w. Epi kounye a, antanke gason, ou pral pale, ou pral ba l bèl ti pawòl, epi ou fè l dous. Bon, rete. Mwen ap live la. Men telefòn mwen live la, la, ale, ale telefòn mwen. Li bezwen telefòn mwen, pran l, pran l, pran l. Ou mèt pran l, meni. Non, m ta pran telefòn. Li bezwen al nan telefòn mwen. Pou l fache. Men telefòn nan pran l. Bebe. Ok, moun ki di ki kesyon sa. Ebyen pran telefòn nan, ou mèt pran l. Moun ki di ki kesyon sa, ou trè enbesil, sa pa kesyon. Se jis yon je li ye. Se jis yon aksyon li ye, nan met anbyans nan show a, ok? E pa kesyon li ye. Fò w konn kisa ki kesyon, e sa ki pa kesyon. E pa nou menm non, yon moun ki fè kòmantè a. Ou trè sòt. Ok, moun ki fè kòmantè a, ou trè sòt anpil, li pa kesyon. Wi, toujou pran pòz kòmsi ou pi konn fè move kòmantè pou deranje moun, ou ki mòd kesyon sa, sa pa kesyon. Yeah, let's go. Dekout bò la, ale non. Ok. Ah, m pa, ah, li pa fache vre. W ap veye non m serye, m pa fache. Non, live la m ap jere estanda. Men m pa fache, w ap di m ou twonpe m. Ou twonpe m nan men m pa fache li ap twonpe m. Ou pa te ka lòt bagay ki gason. Lage m tande ti gason, kalmate, calm down. Oh, Degout bò, e pa pou fè l dous depi kounya, se pawòl ou ba li. Non, yo di m. Mwen la vin fè m dous ap vin manyen. Pale Degout boy, pale. E pawòl m ap ba li. Depi m manyen li dous, se konsa. Depi m manyen li tèt frèt, ban m montre yon bagay. Wè, depi m manyen li dous. M ap tou kite Degout boy aswè a, paske Degout boy twonpe m. Pito se yon lòt bagay ou te fè. Bon, ap twonpe, kòman ap twonpe m la? Wè, gade la, se yon e pa. Ann ale, Degout boy, ann ale, Degout boy, ann ale. Mèsi. Pa nan peche w gate relasyon. Degout boy twonpe m. Wè gate relasyon pa nan peche. Pandan m ap kriye m pa janm wè li. Non, m pa gate relasyon non. Sa pa ka banm pwoblèm la guys. Kè m pa Ah ou gate l monchè. Ou kraze l. Li pap kraze. Li ap kraze epi l detwi. Ou fache poukisa? Degout boy genlè panse jwèt m ap fè avè l. Woy! M pa konn jwe a bagay sa yo non pitit. Kika. M pa jwe, m pa konn fè jwèt. Kisa m fè w? Kika. N ap jije, n ap tande m pa jije l te, yon jwèt li te ye. Li pa tout bon non, jwèt li te ye. Men jwèt li te ye. Non, jwèt li ye. M pa tande, m pa dakò, m pa tande, m pa dakò. Wè la genlè tèt frèt. Wè la genlè tèt ti gason. Oh, ah. Bebe, non. Pa sou sa. Ann ale, ann ale. Kika, relax, relax, Kika. Ok, Degout boy, vas-y. Pito l te di yon lòt bagay. Kòman nan live la ap di w twonpe m? Woy. M ap tonbe l ankò. Pale pou m konprann. Èske nou pale m pa konprann ou? Ou pa pale avè m ankò? Pa bebe, ou konnen pou mwen, vini. M pa pou ou. Wè la l tèt frèt. Moutre m tèt frèt avè l? E pa moun yo kontan pou m pou m ale. Moutre m tèt frèt avè l? M pa kite de kout bwa non. M pa kite de kout bwa. Hein? Mwen nou antann nou anpil wi. Wi n alèz wi. Mwen nou antann nou. De tèt pete. M gentan antann avè l la. Ok, ann nou kite sa. Ok, alò kounye a ki konsèy n ap bay avèk tout jèn ki gen yon relasyon menm jan avèk nou? Oh, Kika! Kòman? Alò ki konsèy n ap bay tout jèn la k ap gade nou la kounye a ki gen yon relasyon menm jan avèk nou la, jis pou relasyon sa ka ret soude menm jan avèk relasyon pa nou an? Sa map di nèg yo? A gason yo oubyen tout moun? Tou lè 2, paske depi gen yon relasyon gen fi ladann gen gason. Ah, ok, ok. Hey, sa map di nou guys, lè nou gen yon moun nou renmen avèl, pa tande moun kap di, pa pran kritik pou kòmsi pou gwo bagay, moun ap kritike nou.